Hi guys, byenvini ankò sou chanèl mwen an. Mwen se Medou. Mwen tounen ankò avèk yon nouvo videyo pou nou. Videyo jodi a se yon ti vlog. So vlog jodi a l ap kòmanse aswè a but l ap fini demen. Demen si Dye vle. So ya la m ap fè preparasyon paske se fèt babe. Demen se fèt babe. So la mwen ap fè zong mwen. And then nou gen, m ap pran tout bagay pou nou. Nou gen anpil sipriz pou li. N ap pran tout bagay. Tout bagay. M ap fin fè zong mwen epi aprè, mwen, m pa konn si n ap wè m ankò koz m ka tou al dòmi koz m fatige anpil. And then n ap wè demen maten lè m leve. Ok. Se fèt babe. That's pretty. Look at this, Trudy. You said, oh, you son said that she make you wait months. She make you wait. She make you wait. What is this? I thought, what was it? Let me tell you. Right, and it's cute. That is, no, what the fuck? You know what? That is cute, but not for Mage. Look, Monty would like this. What's the purple and black? Look, look, look. This is so corny, bruh. I like it. What that say? Real baddies. It's a little corny. That one is better. Hold on, I'm about to give y'all a show. You can look at me. Wait. These cute charms, bro. Bye bye. Like, look at, and look at this. This is ugly. That's ugly. Oh my God, what was they thinking? Bro, what? This ugly. Do you know how to walk in heels? Bro, just put it down, bro. You can't Bro, walk in heels. I'm finna embarrass. Y'all wanna see me? Bro. I forgot it was. Wait, 'cause I'm gonna get me walking. bonjou, bonjou guys. Kòman nou ye, kòman nou ye? Nou te wè m yè swa, m tankou m te di nou, jodi a la bagay yo kòmanse. So la nou vini nan Publix pou nou vin chèche cake. So yeah. What happened is the paper. Epi m manke pa pran nou paske Molly. Oh, maybe it's the stuff in my hand. Wow, Molly. I think it's the stuff. Epi m manke pa pran nou paske m fin bliye vlog la nèt, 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 guys. Maybe it's the clothes. You don't wanna put them out? Yeah, maybe. How much you charge? Yeah, it's the clothes. Cake sa ke nou vin pran la, se yon ti cake tou piti. Se pa yon gwo cake, but lòt gwo cake la e pou lakay. So la nou vin chèche ti piti a, paske nou gen pou nou ale nan restoran. So, ann swiv guys, ann swiv kòman sa pral pase. See, that's the cake you too. Ok. Nou gentan ap soti nan Publix. Yeah. So la nou pral ale lakay guys, n ap wè aprè. How does it feel to join the club? It's scary. Not about scary. Oh my God! Wow. It's the disrespect. So yeah guys, nou sou wout la la pou nou ale. Diana poko janm parèt nan vlog nou. Ok, nou gen Diana. So yeah, nou sou wout la pou nou te ka ale. M panse m ap montre nou outfit mwen lè m rive lòt bò a. Ok? So, n ap wè talè. Guys, lapli ap tonbe. Ooh, ti cheve m nan pral mouye la, guys. Ti cheve m nan pral mouye. Come on, babe. Hurry up. Oh, shit. Hurry up, hurry up, hurry up, hurry up. Wrong way. You should, where was, baby, take your. Ready? Happy Baby. Okay. I like to drink with Mage, 'cause Mage is my mate. I like to drink with Mage, 'cause she takes it down in 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. That's a shot. You didn't finish it. You didn't finish it. Baby, you have that straw too small. It's me shaking with it. Okay, now yeah. Attention, attention, Bahama Breeze. We got a birthday in the house, make some noise! Yeah! Are you ready for showtime? Yeah! Yeah! Are you ready for showtime? Yeah! Everybody, 1, 2, 3, 4. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. I like it. That's the way I like it. Happy birthday again, my brother. Hey, wish you many more. Don't be shy, man. Thank you. Manager, Ready? So guys, la nou fini. Nou prale lakay. Okay. I'm not drunk, you're drunk. I'm not drunk, you're drunk. Y'all be the only one watching, looking at her phone like. Say hi to my vlog. So yeah guys, la nou fini, and then nou prale lakay. That's the first time. I'm on YouTube for the first time. Oh man. She went like this too. When before she looked at her purse. Go ahead, for YouTube. Molly, go ahead. Do it for me. Like, you can't. Hold. True, that's True back there. True made the booty. True made the booty. You see, it bounced. It boom. And a twirl. Yes, yes, man. What's good? Oh, I can't flip the camera. For real? Can I? I don't know. It's recording now. No, keep going. They're not working. Wait, give me my pen, bitch. Who watch your vlog? Everybody or a lot of people in Haiti? Oh, subscribe to her channel at Me Do Me Do. I don't know what they have. Lavi. Me Do. What? Medu. Yes, ma'am. It's the ass. It's the ass. So guys, la nou rive lakay. Some Taylor Port. My favorite wine. It's so good. You ain't drink none? Men don't do all What is this? It's, Show me on my camera. A shower set. Ok. Sa se on set pou l benyen. Shampoo, body wash, scrubber. On shampoo, on bagay pou l foubi, epi lòt bagay la m kwè pou tèt ou. Face wash. Gen bagay pou figi. Body wash, bath Pou l benyen kò. Scalp and beard massager. On bagay pou l masaje kò. Travel bag. Ok. So what else? A pack of t-shirts. Ok. Can't go wrong with that. Sa se on pake mayo blan yo ba li. Who give you this gift, baby? What? This gift. Molly. Molly. Oh. You're funny. A birthday health tip. If you drink 8 glasses of water a day, like they say to, your new hobby will be peeing. Have a healthy, happy birthday. That's cute. Okay. Let's see what this one is. This bottle. Drinking while pregnant is not safe. Yeah, no more marriages and no more kids. Lion chain. Thank you, Only baby. no more marriages and no more kids. Okay. Happy birthday to my son, the nigga who never speaks. Happy pregnant to you. Why I have started off like that though? Connect to what? Oh, come on, man. Let her go. Let her go. Yours is an Android, so. Okay, King. Oh, you have an Android. You my queen. You my treacherous sometimes. All right, so long. Anyways, you'll always be the person I go to whenever I need to vent, need an arm to cry on, or someone to give me advice. Whatever I'm going through, I knew I didn't have to be scared or feel ashamed telling you because you'll tell me how you went through the same thing. So I see you eating something, I take it from you. Whenever I have boy problems, I go to you about it. You tell me to enjoy my childhood and not worry about boys, but you also give me advice on it. I have so much love for you because you're the only one who actually gets me. I am so grateful for having someone like you in my life. Happy birthday. And, Oh, she's not done. She's not done. She's not done. It's over true. Straight come at me. I love you so much. I can't wait to start spoiling you, Ryan. Happy 8 months, true. And I wouldn't have you if it wasn't for Mage. So Mage, marrying my brother is the best thing you could have done. The day you came into my life, it was like my wish came true. Having more girls in the house to go to whenever I'm having girl problems. True, no TD. Ever since Molly came into my life, I love Molly so much. I'm so grateful for all the things that she do. Where's the red? Ever since Because this is Brandon's birthday. I hear True, I hear Meg. This is your birthday too. Ever since you came, all I wanted to do was hang out with you, joke around. My friends always tell me how pretty you are. You're always there whenever I need help with something. Oh, thank you. I love going places with you and talk shit about people and crew. I love you so much and thank you for being there for me. Thank you. It's my birthday. She said thank you, True True. So guys, m ap prepare pou m al fè photoshoot. Bagay la, m pa ka ranje l byen. Fò m tann yo ranje l pou mwen. So yeah. E babe, wi, kache ba sa mwen. May mwen kòman. M pa, gade Rosie m pral fè ranje. M pa menm kòman pou m ranje l menm. M te di m pou m mete pou fredi lè m al jwe. Oh my God, ko lashes mwen. Pou m ranje l byen. So yeah. So Brandon achte bagay sa pou m mete, m pa menm kòman pou m ranje l. So Brandon, I'm too. So yeah, blue. No. Wait, hold on, yeah. You too. That's the picture. Yeah. Alright, so guys, m pa konnen ki jan videyo sa li ap sòti. Se jis ke m bezwen fèmen vlog ke m te kòmanse jodi a. Byen ke m pa vrèman pran on pakèt bagay ladan, but m still vle fèmen l aswè a paske m pa vle kòmsi tankou, m pa konnen, sa pral depann de nou menm. M jis pa vle tankou lè m fè videyo ki twò long. Paske gen anpil YouTuber m gade ki di ke tankou lè videyo a twò long gen moun ki pa gade tou. Yon bagay ke m ap di nou, m ap di nou ke pou fè YouTube se pa yon bagay ki fasil. Se pa ke m ap fòse moun vin abòne ansanm avèk chanèl mwen. M jis, m ap travay pou m rive kote m vle rive a. Si toutfwa, m toujou di l tankou nan videyo m, si w renmen, ou ka toujou pataje l pou mwen. Envite lòt moun vin swiv ansanm avèk chanèl la, paske se sèlman konsa ke ou kapab ede m ladan. So yeah, but m pa fòse pèsòn abòne ansanm avèk chanèl mwen an. M jis, e konsa m ye. M pa janm renmen fòse anyen. M jis vle tout sa ki pou mwen, tankou nan yon sans, tout sa ki vle vin jwenn mwen, just vini. M pa vle fòse anyen, epi aprè pou m swa pral regrèt, osinon yo pou moun pral di ke yo te fòse m, yo te, m p ap di l pou sèlman YouTube, kèlkeswa sa m ap fè nan lavi m, m pa janm renmen fòse. M toujou renmen tann lè lè a rive, lè bon moman an prezante pou sa k pou rive ale rive. M pa vle fòse ankenn moun, tankou pou m ap fòse moun vin abòne ansanm avèk chanèl mwen, jis pa, si toutfwa ke yo pa jwenn anyen ki atire yo sou chanèl la. M pa konn si nou konprann sa m vle di a. Pou fè YouTube se pa yon bagay ki fasil. Premyèman, byen ke chanèl mwen an poko monetize nan yon sans, but m ap di nou sa, paske m pa janm konnen konbyen moun ki ta renmen fè yon chanèl YouTube ki pa konnen kòman, ki pa vrèman konnen yon seri de bagay apwopo de YouTube. Ok, pou fè yon chanèl YouTube, se pa yon bagay ki fasil, guys. Se pa yon bagay ki fasil ditou, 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 ditou. Se sa fè lè nou wè yon moun poste yon videyo pou nou, nou mèt gade sa gwo, nan yon sans, but, like, mwen m ta kab di, menm si ke nou pa ta jwenn vrèman yon pakèt bagay ki atire nou nan chanèl la, m konnen gen moun ki gen dwa pa dakò a sa m ap di a, but m ap di l kanmenm. Menm si ke ou pa jwenn, tankou ou pa jwenn vrèman, ou pa satisfè a 100% sou nan yon videyo yon moun poste, ou like li, sa enpòtan. Bon, gade l la osi, menm si ou fè yon ti tan ap gade l, li enpòtan pou moun sa. Paske fè yon chanèl YouTube se yon bagay ki fasil. 1, ou sipoze ap rekòde. Premyèman, pou w fè yon chanèl YouTube, ou pa sipoze yon moun ki timid. Paske si w timid, ou p ap janm ka rive kote w vle rive a. Paske, ok, ann pran egzanp, ou se yon YouTubers, right? So, ou sipoze ap rekòde nan tout lari, tout kote ou pase, w ap rekòde. Ann pran egzanp, m pral nan yon store, ok? M di m ap rekòde pou nou, m ap vlog pou nou. M oblije vlog nan yon fason kòmsi pou nou ka wè yon bagay ke nou renmen. Like, pou fè YouTube, ou sipoze, byen ke mwen menm still ap aprann, men m gade anpil videyo ki pou kòmsi ede m avanse ansanm avèk chanèl mwen, paske m pa vle jis fè yon YouTube, chanèl YouTube pou m ap di moun vin abòne, vin abòne, pandansetan Bon, apre, anfèt, m toujou di moun abòne si toutfwa w te enterese ansanm avèk videyo m yo. Like, m pa vle kòmsi pou m ap fè chanèl YouTube epi pou moun nan vini pou l pa wè anyen ditou ki enterese l, pou l pa wè anyen ditou ki enterese l sou chanèl mwen. Ok, brèf. Pou fè chanèl YouTube, 1, ou sipoze yon moun ki pa timid paske ou nan tout lari avèk yon kamera, gen de moun k ap, dèfwa gen moun k ap gade w, mwen m pa kyè, paske e sa fè m te pran anpil tan, m gen lontan m ap di m vle yon chanèl YouTube, paske m twouve l fun, men m pa t janm kòmanse l. M pran tan m, pran san m, m toujou fè tout bagay nan tan pa yo. Lè m santi m prè pou yo, m jis fè yo. So m fè l nan lè m santi m prè. E sa k fè kèlkeswa, menm si m avèk kamera m nan men m, m pa gen pwoblèm, menm si yon moun ap gade m, just pote, mete l la mon cheri, mèsi cheri. Menm si yon moun ap gade m, mèsi baby. M pa gen pwoblèm, menm si m nan tout lari a, moun ap gade m avèk kamera m ap filme. Paske se desizyon m te prepare pou m fè chanèl YouTube mwen. So yeah. 1, ou sipoze yon moun ki pa timid, ki prè ansanm avèk, pou, tankou lè m di ansanm avèk, pou prè tankou nan lari tout kote ou ye ou kapab filme, pou pa timid paske moun pral gade w. Dezyèmman, pou fè yon chanèl YouTube, ou sipoze gen yon pakèt pasyans pou fè yon chanèl YouTube. Lè m di pasyans, paske 1, w ap fè yon chanèl YouTube, w ap bezwen pou chanèl ou monetize, tankou pa m nan ki poko monetize, but ou bezwen pasyans. E sa fè mwen menm, m te pran tan, m te pran san m, paske m konnen sa m vle a, m jis, m have fun ladan l, m vle l, m di it's ok. Ou bezwen gen anpil pasyans, paske se pa yon jou konsa w ap jwenn chanèl ou a, li just monetize. Dèfwa m konn leve nan maten lè m kontwole YouTube mwen, m jwenn chanèl mwen an, li kòmsi tankou monte. Konsa tou dèfwa m konn leve m jwenn li, tankou m gen dwa leve jodi a m jwenn li monte, demen si Dye vle lè m leve m jwenn chanèl mwen an desann, li bese. So fò gen anpil pasyans pou YouTube. Twazyèmman, ou bezwen yon moun ki, ou bezwen pou yon moun ki motive, ki renmen sa w ap fè a. Paske m sonje premye chanèl, premye fwa lè m t ap fè, gon videyo m te fè, m pa sonje si se premye videyo m oubyen dezyèm videyo m, m fin edite videyo a, m fè tout sa m gen pou m fè nan videyo a, guess what? Videyo a m delete li pou kont mwen san m pa rann kont. M fin edite l, m fin ranje l just pou m poste l, san rann kont m just delete videyo sa. Jou swa sa guys, se nan kè m pou nou ta ye pou nou ta wè kòman sa fè m mal, sa touche m. M pa konn kisa m ta sipoze fè, m nève. Koz m fin, ou imajine w m fin edite videyo a, m fèk ap fè chanèl YouTube, m pase yon jounen nan videyo a. Pou m pa bay nou manti, m fè yon jounen nan videyo a, m ap eseye edite l, ranje l. And then, nan nwit, lè pou m fini avèk videyo a, m just delete li san m pa, m pa konn kòman sa fè fèt. Bon, m pa menm ka eksplike kòman sa fè fèt. Sa fè m di yon moun, pou fè YouTube ou sipoze gen anpil pasyans. M ap di nou sa paske m konnen gen anpil moun ki gen dwa bezwen fè yon chanèl YouTube, yo pa konn kisa k gen nan YouTube. Byen ke m ap redi l ankò, chanèl mwen an poko monetize. But, chanèl YouTube pa fasil. Fòk ou gen pasyans, fòk ou renmen sa ke w ap fè a. And then, kisa ankò? Kisa m ka di ankò de yon chanèl YouTube? Ou pa ka fè tankou, ap gen anpil moun k ap tankou Kritike w? Wi. Gen moun ki pral kritike w, ou pa sipoze pè tankou lè yon moun ka fè yon vye comment sou ou, tankou pral joure w, di swa je tifi sa kwochi oubyen bouch li kwochi, kèlkeswa sa moun nan pral di, ou sipoze deja atann ou ansanm avèk sa. Ou pa sipoze may ak kèlkeswa yon moun sa yon moun pral di. Deja, si w pote tèt ou sou YouTube la, ou sipoze tankou ready, pare pou resevwa kèlkeswa kòmantè, kit li se yon bon, kit li se yon move. Kisa ankò ou ka tankou di apwopo de YouTube? Paske m vle bay moun, menm si m vle bay moun yo plis bagay, paske gen de fwa, yon moun gen dwa panse fè yon chanèl YouTube se yon bagay ki fasil, li pa fasil. Epi tou, fò w pataje YouTube channel ou an. Tankou, menm si gen moun ki pap gade vre, tankou pataje l. Moun ap bouke avè w, men Pa janm dekouraje nan kèlkeswa sa ke w ap pataje. Menm si ke ou ta wè ke yon moun, tankou jan w ta vle pou tout moun ka swiv ou sou chanèl ou a, yo poko swiv ou, pa dekouraje. Tankou mwen menm, m di l 2 fwa deja, chanèl mwen poko monetize, but m still ap pèsevere. Paske m renmen sa m ap fè a. M renmen sa m ap fè a. Defwa menm Beb di, sa w konn rete nan bagay YouTube, YouTube, YouTube sa. But m renmen sa m ap fè a. Sa fè m te pran tan m pran san m pou m kòmanse nan lè ke m pare. Ou pa sipoze pè ansanm avèk kritik. Ou sipoze ready pou kèlkeswa sa k pral vini. Ou pa sipoze dekouraje. Defwa, bebe m nan konn ap dòmi. Papa bebe ap dòmi, mwen menm m la m ap edite yon videyo. M jis renmen sa m ap fè a, m bay tout mwen menm nan sa m ap fè a. M santi m kontan ladan l, m konn nan nwit, li konn 2 zè di maten, 3 zè di maten m ap edite videyo. Just paske m renmen l. Se sa fè m, wi, m renmen sa m ap fè a. So yeah, chanèl YouTube pa fasil. Si w pa bay yon moun yon like, kèlkeswa, bon moun nan te mèt te di a ladan l, depi w wè l edite l, li poste l, pou mwen menm se yon gwo bagay li fè, paske se pa yon bagay ki fasil. Nou mèt kwè m sa n ap di m, sa m ap di nou an. Nou mèt kwè m. Yon moun ki gen YouTube ap konprann sa m ap di a. Petèt ou menm si w pa gen YouTube, ou gen dwa pa konprann sa m ap di a. Ou mèt te di a nan yon chanèl YouTube e kòm yon moun like li, se yon gwo bagay li fè pou ou. Paske mwen menm konn kouche la, tout moun ap dòmi mwen menm nan m ap edite. Paske ann pran egzanp, lè w fin fè yon, lè w fin fè yon videyo, ann pran egzanp w ap fè yon vlog pou, w ap fè yon vlog pou YouTube, aprè w sipoze chita pou gade videyo sa plizyè fwa. Tant w ap koupe l e tant w ap gade l pou w wè kisa ki bon, kisa k pa bon. Paske e poste w pral poste l, yon pakèt moun pral wè l. Ou pa konn konbyen moun ki pral wè l. So, ou oblije pran san w pran tan w. Ou fin gade l premye fwa, ou santi sa pa t bon. Ou fòk ou ap gade l, w ap fè repetisyon. Tankou w konn wè moun ki pral chante nan yon koral, y ap fè repetisyon, repetisyon, se konsa. Prèske parèy. W ap fè repetisyon, w ap gade l, w ap gade l pou w wè kisa k manke, kisa w sipoze ajoute, kisa k pa bon pou retire. Ou imajine w fè nenpòt, an pran egzanp, an m pran yon ti senp egzanp, 5 bout videyo, ok? Pou w al kole tout videyo sa ansanm, epi kounye a pou w pral edite l, pou w pral wè, èske sa m te byen di l, pou w ap wè kòmsi, èske sa te byen pase la, pou w ap korije l. So, ou oblije gade l, gade l, paske premye fwa w gade l la, ou gen dwa pa menm rann kont si sa te mal pase la. Sa fè w sipoze gade l, ou gade l, ou gade l, jiskaske ou santi ke videyo w la, li nòmal ke w ka poste l. Fè yon chanèl YouTube pa fasil, guys. I swear God. Moun ki gen YouTube ap konprann sa ke m ap di a. M te konn gade YouTube, m gade anpil YouTubers, but m pa t janm vrèman, m te toujou vle fè yon chanèl YouTube, but m pa t vrèman konprann èske YouTube difisil konsa. But it's okay, m still p ap dekouraje, m ap still kontinye, paske m renmen sa m ap fè a. M renmen sa m ap fè a. M ap kanpe jiskaske m santi m bouke ladan l. E m gen dwa menm bouke, m gen dwa bouke pou yon jou aprè m di m ap. Defwa m konn dekouraje. M konn dekouraje. Thank you chérie. M konn dekouraje gen yon bagay, gen bagay k t ap fè bri la, li etenn pou mwen. E sa fè m di l thank you. Defwa m konn dekouraje ansanm avèk chanèl YouTube. M konn di ke m genlè pral kanpe l paske 1, M chita m ap fè yon pakèt videyo. Chanèl mwen poko monetize jiskaprezan. M te gen dwa di m pa deside fè videyo YouTube ankò. But m still kontinye fè koz m renmen sa m ap fè a. Sa fè kèlkeswa sa ke w ap fè nan lavi, renmen sa w ap fè a. Menm si w pa konn kote sa ka mennen w demen, renmen sa w ap fè a. Fè l ak tout ou menm. Depi se yon bagay ki dwat ke w ap fè. Depi se yon bagay ki dwat ke w ap fè, fè l ak tout ou menm, epi w ap wè w ap pèse ladan l. Bagay serye m ap di nou an. Fè l ak tout ou menm, epi w ap wè w ap pèse ladan l. Menm si moun ap kritike w, menm si moun di w p ap rive ankenn kote ansanm avè l, kontinye. Kontinye. E lè nou wè ke yon moun post yon videyo sou YouTube pou nou, menm jan mwen menm ki gen yon pakèt medam, yon pakèt moun ap swiv sou YouTube, pou mwen menm, avan, m jis panse ke moun nan jis fè yon videyo. Li mete epi, but videyo a bèl, m renmen l, m toujou swiv yo. Men m pa t janm panse si fè YouTube te difisil konsa. Lè w pran yon ti videyo, tankou ou filme yon videyo plizyè, tankou ti bout, ti bout, ti bout, koz mwen m poko gen yon kamera nòmal, se avèk telefòn mwen ke m ap filme. Pou w pral pran tout videyo sa yo pou kole yo ansanm. Pou w ap gade, w ap regade, w ap regade. Se yon bagay ki dous ditou. Ok guys, so m ap di mèsi ansanm avèk chak moun ki te pèmèt ke jou sa te kapab spesyal pou babe. Mèsi, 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 mèsi. M pa konn kijan pou m ta di tout moun ki rann jou sa spesyal la. Byen ke gen de se de bagay plis ke m ta vle, but it's ok. Se le geste qui compte. Kèlkeswa moun ki te menm mete yon ti dwèt yo ladann, mwen di yo mèsi. M konnen yo pral gade videyo sa. Mwen di mèsi ansanm avèk chak grenn moun, menm si w te bay yon sirèt ladann, li anpil pou mwen. Koz se pa gwosè a ki konte, se ou bay li a tout ou menm. Se le geste qui compte, ok guys? So, mèsi ansanm avèk chak grenn moun. Mèsi a fanmi l, mèsi a zanmi l, mèsi a tout moun ki te rann jou sa espesyal pou li. Yon gran mèsi ansanm avèk nou tout. Bouch mwen pa jwenn mo pou m di mèsi. E byen ke m konnen li gen dwa pa konprann videyo sa paske li pa konprann kreyòl vrèman. M kapab di, m pa konn pou ki rezon ke li te antre nan lavi m, but m kapab di se yon benediksyon. Koz anpil bagay pase, gen bagay ki rete pèsonèl. Si ke m pa t koute tèt mwen, si ke m pa t di ke m vle fè sa ke lespri m di m fè, m pa t ap, sa te ka rive ke nou pa ta kote nou ye a. Byen ke nou poko kote ke nou vle ye a, anfèt. Men, m kapab di, m ka santi m fyè pou m pale de li jiska prezan, paske m pa t janm atann sa de li. Li merite sa, e li merite plis ke sa. Se sa fè m pa may, kèlkeswa lajan m gen, kèlkeswa sa m ta genyen pou m ta fè jounen sa espesyal. Se sa fè, bouch mwen pa jwenn mo pou m di mèsi ansanm avèk tout moun ki patisipe pou rann jou sa espesyal. Mèsi a nou menm ki pral gade videyo a. E mèsi pou sipò nou, mèsi a moun ki pral like, ki pral share, ki pral kontinye pataje l pou nou, pou envite nou, pou ede nou grandi chanèl la. So guys, m pap pale twòp, se remèsiman ke m te vin fè ansanm avèk nou anvan ke m al dòmi, because m vrèman fatige e nou ka wè sa nan zye m. So yeah. Jodi a te fèt babe, and then nou selebre l nan fason ke nou kapab an fanmi, an zanmi. Li pa gen yon pakèt zanmi, nou ka wè sa nan vlog la, li pa gen yon pakèt zanmi. So se nou menm sa. E konsa nou ye, kèlkeswa sa n ap fè, nou fè l antre nou. Jan w wè a, se moun sa w wè a yo ou toujou wè. M pa konn si a lavni nou ka gen plis moun, but pou lenstan se moun sa w ap toujou wè paske se ti gwoup la sa. So yeah guys. M pa konnen kilè n ap wè nan yon lòt vlog ankò. But m te kontan ke li, byen ke li yon ti jan timid, gon seri de bagay li pa vle yo fè, but antouka m kapab, m te pale ansanm avèk li, li di li kontan, li santi li an jwa. So se tout sa ki konte pou nou, ke li te kontan, se sa ke nou menm, fanmi l, zanmi l nou te vle fè. So yeah. Se la m panse m ap mete fen ansanm avèk vlog la. N ap wè nan yon pwochèn videyo. Si w te renmen videyo sa, ou gen 3 bagay w ap fè. W ap ba l yon like, w ap pataje l, w ap kòmante, w ap di kisa w te renmen, sa w pa t renmen, e kisa w ta renmen sou chanèl la. Sof prank, m poko konn kijan m ap fè l pou nou, but apre sa nou ka mande nenpòt bagay. But n ap jwenn prank lan still. So yeah guys, se te Medou ansanm avèk nou. N ap wè yon pwochèn fwa nan lòt videyo. Bye bye.